Kòman pou dekode yon telefòn LG G4, ke li se H810, H812 jiska H819. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. M te fè yon videyo deja, m te montre w kòman w kapab dekode telefòn Samsung sou yon sit e m te montre w kòman w kapab dekode telefòn, nenpòt telefòn e gratis tou. Enben nan videyo jodi a, men gen moun ki di m konsa yo pa ka fè l. Enben nan videyo jodi a m vin montre w kòman w kapab dekode telefòn LG sèlman, ki se H810, H812 jiska H819. Men se pa tout sit, se jis apre sa. Salut tout moun, byenveni chanèl Konsa Veye Klas la nouvo. E si w nan nouvo tou, n ap mande w pou abone. Kòm deja di deja nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w kapab dekode yon telefòn LG G4, kit li se H810, 812 jiska 819. Jis avan n kòmanse, n ap pwofite okazyon sa pou n remèsye chak grenn moun ki deja abone avèk chanèl lan. E ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen, ann ale. Pou n fè sa, n ap mande w pran telefòn ou pral dekode a, kenbe l nan men w kounya. Si telefòn nan nan men w, men sa w pral fè. W ap etenn telefòn nan, w ap retire sim nan, epi kounya w ap met batri an ankò, w ap limen l. Lè w fin limen l kounya, ou prale, si l parèt konsa, w ap tou antre kòd ke m pral di w antre ladan. Men si l pa parèt konsa, li jis ouvri, li parèt sou paj dakèy lan, si l ouvri li parèt sou paj dakèy lan konsa, men sa w ap fè. Si se yon H, sa va depan de telefòn nan, m ap pataje lis la ansanm avè nou. Lis, tout lis la, pa egzanp, si telefòn nan se H800, si telefòn, montre w, si telefòn nan se H810, men kòd w ap antre sou li, w ap wè kòd la la, si se H812 jiska 819, men kòd w ap antre sou li. Pa egzanp, ou al nan kote ou konn konpoze apèl la, w ap antre kòd sa, ki se 29 45 dyèz etwal, epi w ap mete youn nan kòd sa dèyè l. Pa egzanp, si telefòn ou an se H810, w ap mete 29 45 dyèz etwal 810. Si se 12, w ap fè ni menm bagay la. Kounye a la, lè w fin mete l, l ap vin ba w yon entèval konsa. L ap vin parèt konsa. E ou menm si w wè li pa tèlman parèt byen paske se yon lòt telefòn m te fè l. M jis fè foto yo, m pa t gentan rekòd ekran. Si m te konnen, m t ap tou rekòd ekran, m jis fè l konsa. Li fonksyone epi m vin pataje li ansanm avè w. Kounye a la, lè vin parèt konsa, w ap klike sou premye opsyon an ki se SIM Unlock lan. Lè w fin klike sou li, l ap vin parèt konsa. L ap vin ba w entèval konsa. Epi ou pral antre, m gen 3 kòd la, m pral montre w kòman w kapab. Gen 3 kòd. W ap eseye tou lè 3 sou li. M ap ba w yon premye, si l pa bon, si se H810 la, men sa w ap antre sou li. Si se H812 la, men m ap montre w ki kòd pou mete sou li, ki se HRES, kòm pa egzanp 814 jiska 819, men kòd ou pral antre sou li a. Nou prale avè 810 lan avan. Si se 810 lan, w ap antre kòd sa ladan ki se 524, w ap tande, 524 227 448 217 136. Sa se pou H810 la. Si se 812, w ap antre kòd sa ladan, ki se 0 7777 0 7777 982 006 833 08. Sa se pou 812 la. Pa egzanp, si telefòn nan ta 813, 814 jiska 819, m pral pataje kòd sa avèw. Kòd sa, li gen dwa mache sou 810 la tou wi, men m pa konseye w. Ou gen dwa mete l li bon, men e sa, men pou mete kòd ki pou ka mache pou kòd 810 la, m ba ou l deja, 812 la m ba l deja. Men kòd sa, sa se kòd ki pral mache de 813 jiska 819 la. Ann ale. W ap mete se 0 600. Sa se pou 813 la jiska 819 la. W ap mete se 0 600 514 0 600 514. Mwen kòmanse pou 0 600 514 757 208. 49. Ban m repran pou ou. 0600 514 754 208 49. Epi lè fè sa, m garanti w, w ap annik klike sou unlock lan, epi l ap de bagay nòmalman. Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Bye bye.